Bonjou bonswa pou nou tout kòman nou ye? Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke depi w tande vwa sa, li pa lòt ke chanèl paw la k antre lakay ou nan lè sa pou yon lòt videyo ki se Rod Konesans se Richès. Nou vini la avèk yon videyo pou ou toutafè espesyal. Se toujou yon plèzi, yon kontantman pou nou. A chak fwa ke nou moute abò platfòm sa pou nou vini enfòme ou. E nou vini pote yon videyo pou ou. Toutafè nòmal, toutafè espesyal. E n ap raple w ke, kèlkeswa kote w ye, sou echèl entènasyonal la, videyo sa a se pou ou li ye, l ap itil ou. Anpil fwa ke ou lakay ou, ou pa santi ke ou te ka deplase, ale nan yon andwa kote ke pou al achte yon biyè davyon, oubyen pou al achte yon tikè bis, ok? Pou nou menm Brezil, sa rele rodoviária, ok? Ou pa santi ou te ka ale pou al achte yon biyè bis pou ale nan yon lòt vil. Men, nou vle itilize la teknoloji. E itilize la, n ap itilize l sou nan tout bon kote yo. Nou pa ap itilize l nan vye kote yo, non. N ap itilize l nan tout bon kote yo, tout kote ke l kapab itil nou. Paske la teknoloji ofri nou anpil opòtinite, anpil bon bagay. Ok. Ebyen, avèk yon telefòn sèlman, avèk yon tablèt, yon òdinatè ke ou genyen, ann pa itilize telefòn yo sèlman pou n moute sou Facebook, sou WhatsApp, Twitter, Instagram, TikTok, elatriye. Men an nou esplwate tout opòtinite ke li ofri nou. An pasan, nou gen YouTube la, anpil fwa ke n ap di ke peyi an li pa ofri. Nou gen YouTube la, se yon lekòl ke li ye. Pa gen sa ke ou ta vle aprann sou YouTube. W ap aprann li gratis e ou pral fè kòb avè l. Brèf, antre parantèz, se pa la ke nou te ye. Ok? Lè ke ou pran telefòn sa a ou menm, nou pral moutre ou kòman ke ou kapab rive achte yon tikè avèk telefòn ou san ke ou pa deplase. E n ap di w tou, se menm bagay la pou yon biyè davyon. Ok? E n ap sigjere w ke gade videyo sa a jiska lafen pou pa pèdi anyen nan sa ke n ap bay yo. Ok? E n ap di w tou, si se premyè fwa ke ou moute sou platfòm sa a, pa bliye kite yon like pou nou. Ede nou pataje l, sa ap fè nou anpil plèzi. E sèl fason ke ou kapab ede nou. E si l defo tou, ou kapab abòne, kòmante. N ap byen kontan. Brèf. Pa egzanp, kèlkeswa kote w ye, kit ou te Ayiti, ou pral yon kote, ou pa bezwen se kote w prale a pou w al fè yon rezèvasyon otèl, pou w al fè yon rezèvasyon, e, pa egzanp, si w pral nan yon plaj, elatriye, ou bezwen achte yon biyè davyon, fòk ou deplase pou al nan yon ajans, ou bezwen achte yon tikè, fòk ou nan deplase pou ale nan yon biwo pou al achte l. Non, jodi a nou di, ou sipoze itilize la teknoloji a. Brèf, trè rapid, nou pral monte sou Google. Nou konnen Google se youn nan pi gwo platfòm atravè lemond ki genyen. Byen ke m tande y ap fè diskisyon, gen yon lòt ki pi gwo. Bon, nou poko konnen l. Men pou le moman, nou konnen Google, se la diferans. W ap sèlman vini la a, pa egzanp, mwen menm, mwen pral chèche, mwen prale nan Google, ok? Mwen prale nan Google, mwen pral chèche pou kote ke mwen menm mwen prale a, ok? Nou prale nan Google la. Brèf, lè ke mwen rive nan Google la kounye a la, kisa ke nou bezwen? M ap vini la, m ap sèlman tape, m ap tape yon bagay, ok? Ok, m ap chèche pou zòn kote m ye a. Pa egzanp, m ap chèche yon bis pou m ale nan yon lòt vil. Pou m ale nan yon lòt vil. N ap swiv avè m. Epi mwen lanse rechèch mwen an. Ok. Mwen lanse rechèch mwen an. Epi m ka rantre nan premye link sa. Ok. Yo di mwen 27 desanm, segunda, segunda ki se lendi, ki se demen si Dye ve. Ok. Yo di mwen ap genyen yon bis k ap soti isit la kote m ye a, a 1 è, k ap rive a 5 è 50 nan lòt vil la. Yo di m ap gen yon dezyèm ankò pou demen, ap gen yon dezyèm ankò k ap soti a avèk 1 è pou rive a avèk, bon, sa se toujou menm bagay la. Bon, ok, nou wè sa yo menm, yo parèt pal, yo pa disponib. Ann desann anba. Sa vle di, demen si Dye vle, ap genyen yon 26% off. Yo di mwen ap gen youn k ap soti a 1 è 1 Passo Fundo, ki prale Porto Alegre, l ap rive avèk 5 è 41 minit. Ok. Kounye a la, ou kapab chwazi lè k ap bon pou ou a, men yo, ou chwazi lè k ap bon pou ou a, ou chwazi sa k ap bon pou ou a, sa w bezwen an ou chwazi l. Men a note, dèfwa, chak gen yon pri diferan. Chak lè yo gen yon pri diferan. Ok. Pa egzanp, lè ke m ap chwazi, ok, m ap chwazi premye a k ap soti a 1 è a. M ap sèlman vini la ki make plis enfo. Yo met ti sin plis la, plis enfo. Kisa ap fè? L ap koute mwen, li gen 26% off. Li te koute 152 reais pwen 15 centavos, kounye a la li koute 113 reais 10 centavos. Ok, m ap vini nan enfo. Lè m rive nan enfo la, ou wè sa di m la? Selecionar esta viagem. Ok, pou m seleksyone vwayaj la. Ok. Lè m rive la, ou wè la, ou konn kisa yo ba w la? Sa vle di, sa se bis lan yo ba ou la. Sa espas, sa e bò chofè a, sa se lòt bò a. Tout sa gen ti kwa yo, biyè sa yo deja vann. Ok. W ap chwazi yon lòt plas. Ou wè kantite plas ki gentan vann. M chwazi 32. Epi yo di m kontinye a rezève. Kounye a la, yo mande m email mwen. M mete yon email. N ap swiv. N ap swiv. Se menm jan an, pou achte yon biyè davyon, pou fè yon rezèvasyon otèl, lè ke w ap soti nan yon vil, ou te mèt ap soti Brezil la, ou pral Kanada, kèlkeswa kote ou prale a. Ou sèlman bezwen yon, sa l bay la, ou sèlman bezwen yon katon kredi sèlman, ok. Oubyen tou gen yon opsyon ki rele Pix, m pa konnen si l valab pou tout kote, bon, m pa konnen. Oubyen tou ou ka fè yon transfè de bank a bank, ok. Pa egzanp la, nou wè la, yo mansyone m Pix, yo mansyone m katon kredi. E Pix lan se yon, m panse m gen yon videyo k pale de sa, ki byen rapid. Ok, si m pran katon kredi an la, ou wè sa yo mande la? La yo mande nimewo katon an. Lè ke ou rive la kounye a, w ap mete non titilè ki sou katon an. La w ap mete dat de validasyon an. La ke w ap mete CVV an, ki sa l ye? Se yon kòd ki nan katon an, kòd de segurança, ki se kòd de sekirite a. Depi ke yon moun konn sa, li ka pran kòb sou katon sa a jan ke l vle. Se li menm ke w ap mete. W ap mete CPF ou, w ap mete telefòn ou, w ap mete dat de nesans ou, w ap email la tou la. Epi apre sa, kisa w ap fè? W ap sèlman koche sa, epi apre sa ou fè salvar, ki se anrejistre, ou tou achte biyè w, egzakteman, y ap voye l ba ou sou email la. Brèf, m panse ke videyo sa, m panse ke videyo sa, se yon videyo k ap enpòtan pou ou anpil. W ap rann nou yon sèl sèvis, ede nou pataje l, voye l nan tout gwoup. Ok. N ap gen anpil ankourajman pou nou toujou chèche pou ou, pou nou toujou fè rechèch pou ou. Mèsi, a la pwochèn. Tchaw tchaw. Mwen renmen nou anpil.